Yo man. Yo. Sa k gen la? Ah, ou konnen. Poze, frè m. Sa k ap pase w ki fè w tris konsa, man? Adje, frè m. Kòman w ta vle pou kè m kontan, si depi lontan n ap konfye misyonè blan tèt peyi a? Lesko vini li ba nou rejèt, ki se te politik legliz katolik a Tonton Sam. Depi lè sa a, anpil espri pwotektè prèske ekate peyi a. Lontan w te kapab santi w fèb, w al kouche anba yon pye mapou pou w kominike avèk Ginen yo. Apre kanpay rejèt la ki te inisye pa legliz katolik e loksidan, anpil nan espès andemik nou yo vin an danje de disparisyon. Tankou monben bata, ki gen non syantifik li Trichilia L. Figye modi, Clusia minor L. Bwa twonpèt, Cecropia peltata, Mapou blan, Neobottrea paulinae. E espès sa yo, yo itilize yo tou nan tretman basen vèsan e yo konbat ewozyon. Depi nan kreyasyon peyi sa, l ap soufri anba zago kolon santi ravèt. Listwa rapòte m ke nan disetyèm syèk, peyi m lan te gen 85 pousan kouvèti vejetal. Jounen jodi a, nou gen 1 pousan kouvèti vejetal. Kiyès ki koz? Se loksidan ak konplisite politisyen sanpidè lakay. Sabotay anviwònmantal sa a pote anpil dega pou nou e li vin rann nou vin pi vilnerab. Chak fwa lapli tonbe, anpil frè nou avèk sè nou pèdi lavi yo. E nou tout konnen ke lè sòl la inonde, li pote sa yo rele ewozyon. E ewozyon, li nwi twa karakteristik prensipal ke sòl la genyen, ki se fizik, chimik, biyolojik. E mouche ewozyon, li pote ale plis pase 50 pousan nan kouch òganik ke sòl nou an genyen. Sa n ap di pou sa? E nou konnen aspè òganik lan se li menm ki jwe pou fè sòl la fètilize. Nou rete bwa kwaze, nou kontinye ap gade tout dezòd, tout gagòt sa yo. Nou pa pèp, nou pa Ayisyen, nou pa moun, nou pa ka jwe avè istwa nou pou n fè yon bagay. Mouche Leta chita ap gade, yo pa deside pran okenn mezi drastik pou evite moun koupe pye bwa. Yo pa gen okenn politik anviwònmantal. Mòn Kabrit, Mòn Lopital, Laboul, Boutilye ta dwe zòn deklare, ta dwe deklare zòn pwoteje. Men se la yo bay pou moun itilize pou pran sab pou fè kay. Pa kont, sab rivyè nou yo ap itilize pa fim konstriksyon ti boujwa pye sal ann Ayiti e se bò rivyè sa yo yo plase gravèl yo pou itilize byen Leta e yo pran pil lajan nan men Leta ankò pou fè wout. Ayayay! Kilè ministè anviwònman ap sispann separe kòm moso gato? Lajenès ayisyen, m ap mande nou resezi nou. Vi n ap mennen an, fòm de tretman y ap ba nou an, nou pa merite sa. M panse ke apre 12 janvye, nou ka resezi nou nan peryòd sa n ap viv la, nan moman sa ki vrèman difisil pou mond lan, ki se kowonaviris. Nou tout fini pa wè ke Leta lakay pa t ap regle anyen pou nou, e yo dezabiye yo toutouni. Men sa k fè m an ti jan plezi, se paske anpil nan yo pa ka pran avyon pou y ale Etazini, pou y al pran swen nan gwo peyi. Ann di ase, ann makonnen ansanm, ann fè yon batay pou listwa, ann moutre limanite tout bon ke nou rete pèp ki pi vanyan sou latè. Ann di tou, Ayiti ap divòse pou de vrè avè fòm de politik newoliberal sa. Viv Ayiti, ayibobo! Kouman nou ye la? Kouman nou ye? Anba maswife sa ye! Kouman nou ye? Kouman nou ye? Kouman nou ye? Kouman nou ye? Moun cho ou.